ki tanmen kò nou nan tout 12 seksyon kominal Tigwav la, ki t ap goumen kont ensekirite pou wout Gran Sid la debloke, ki t ap goumen pou chanjman nan komin nan ak pou desizyon PM Alix Didier Fils-Aimé pran ak ekip pou nome sitwayen ak sitwayèn sa yo nan tèt meri Tigwav la. Nan sans sa a, nou ansanm òganizasyon de baz yo, nou pwofite okazyon sila a pou n di ak gouvènman an se yon ti bagay tou piti nan ansanm revandikasyon ke nou te genyen yo. Revandikasyon premyè nou, sekirite, debloke wout Gran Sid la, pwoblèm asenisman, pwoblèm anviwònmantal komin Tigwav ap sibi, kote vil Tigwav vin tounen pòtay Lewogàn, ak koze tout machin ki soti nan Gran Sid la, se nan vil Tigwav yo pase. Vil la fin kraze, eskanp figi vil la fini ale. Reparasyon pou yo remanye wout yo, trete basen vèsan yo tankou rivyè Ladig, nan Bannann, dlo piti Vyalè, Pon Kayiman, nan Bene, Vye Chodyè, Barèt, pou site sa yo sèlman. Nou ansanm òganizasyon sa yo, PM Didier Alix Fils-Aimé ak ekip li a, pou nou pran bon jan mezi pou akonpanye nou nan katèl nome sa a, nan komin Tigwav, pou n kapab chanje eskanp figi vil la. Pa bliye, nou te prezante yon kaye doleyans ki te chaje avèk yon seri revandikasyon pou komin nan, ak direktè, direktris lòt bwat Leta nan peyi a pou akonpanye nouvo katèl sa a, vil Tigwav kapab leve eskanp figi l. Tankou nouvo nome direktè BMPAD la, nouvo nome direktè ona a, nouvo nome direktè SNGRS la, jeneral anviwònman an ak minis la. E manm òganizasyon ki reyini la jodi a, ki nan 12 seksyon kominal la, Kore Pèp ap tann avèk gouvèneman an, premye minis lan Alix Didier Fils-Aimé, pou l mete Tigwav nan vrè sans li, pase sa k gen la, nou p ap rete ladan l konsa, fò vil Tigwav chanje konplètman, e sou le plan sekiritè, e sou le plan estriktirèl, pou n soti nan òd konjonktirèl la pou n pase nan afè estriktirèl, pou peyi a, omwen vil Tigwav ka gon vizaj ki parèt tankou tout vil pa rapò a lòt vil ki gen nan peyi a.